Salut, bonjou, bonswa avèk tout fan nou yo k ap swiv chanèl Fed Banm Retou a e byenveni sou chanèl pa w la. Ou menm k ap gade videyo a pou la premyè fwa, nou swete w byenveni e tout nouvo abòne nou yo, nou swete w byenveni e mèsi paske w chwazi abòne avèk chanèl nou an. Donk, jodi a la nou vin prezante w trè bèl seri e nou konnen ki sou 10èm epizòd. Donk, jodi a la nou vin pote pou ou 11èm epizòd lan e kote nou kapab wè ki se Inceste. Inceste se yon mini seri ke nou konnen k ap dewoule sou chanèl Ricardo Nelson nan. Se la w ap jwenn trè bèl seri sa yo disponib. Al abòne chanèl yo a, aktive klòch lan, gade videyo, like, pataje pou ka toujou jwenn bèl feyton, ankouraje yo. Mini seri sa nou konnen se 2 sè k ap viv ansanm avèk pwòp papa yo e nou konnen Laura li menm ki se dezyèm pitit papa l, nou wè kòman sitiyasyon Laura ye, l ap mennen yon sitiyasyon trè difisil paske li gen yon mennaj ki rele Max, nou wè papa l pa vle relasyon li menm ak Max lan kontinye paske papa a toujou anvi fè kadejak sou li. Donk Laura vin arive tonbe ansent, li tonbe ansent pou pwòp papa l, pou pwòp papa l li tonbe ansent paske papa li chwazi abize l envolontèman. Donk mezanmi nou wè kòman sa te pase nan 10èm epizòd lan. Mezanmi nan 11èm epizòd lan la nou kapab wè kote e mesye Maxo ki se papa Laura e Tania, li te deside aprè Tania te sot nan douch lan, li t ap douche, nou wè mesye Maxo t ap pase yon krèm pou li. Donk nou wè reyaksyon l, kòman l t ap gade Tania avèk yon rega. Donk sa vle di ke li anvi fè kadejak sou li. Tania, mesye Maxo t ap dyaloge a Tania, e menm moman Tania te gon moun ki rele l, e lè Tania reponn apèl lan, li wè se madmwazèl Stéphanie ki fè yo konnen ke madmwazèl Laura lakay li. Maxo avèk Tania yo menm yo te deside pou yo te kite sa yo t ap fè a. Donk yo te oblije ale lakay Stéphanie. Lè yo rive lakay Stéphanie, papa a ki se Maxo, ki sa l te deside fè? Li te oblije menase madmwazèl Stéphanie, li fè l konnen depi ke li pa mete timoun yo deyò, l ap rele manman l, paske se manman ki responsab e madmwazèl la k ap peye kay, bagay pou li. Donk li di depi l pa mete moun yo deyò, l ap rele manman, l ap fè manman konnen ke se nan baz yo ye, se bòz y ap fimen, se fimen, se bwè e tou sa. Donk nou wè e aprè sa, e mesye an te vin vire avèk Tania e nou wè e madmwazèl Stéphanie li menm ki te antre anndan an, li te al pale avèk medam yo e se nan menm moman sa medam yo t ap esplike kòman sitiyasyon an te ye. Madmwazèl Laura li menm ki te pran lapawòl pou l te pale avèk Stéphanie, li fè l konnen ke se papa l k ap anmède l, men l pa janm di pou ki rezon. Mezanmi nou wè Gaby li menm te kòmanse esplike kisa Maxo te fè, men madmwazèl Stéphanie pa t kwè nan sa l ap di a. Mezanmi, se te konsa sa te pase, se te konsa sa te pase pou 11èm epizòd lan. Toujou rete branche pou kapab konnen kòman sa pral pase nan 12èm epizòd lan. Abòne, aktive klòch lan pou ka resevwa notifikasyon yo, pou pa rate bèl feyton sa yo. Pa bliye ankò, se te zanmi w Fed Banm Retou. Mèsi pou sipò w, mèsi pou tan w. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Bye!